Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, cho, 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 cho! Kijan yon semèn chanpyon dwe kòmanse nan pekonn-pe? Yon moun ki sou travay, yon moun ki tou vle ekspè. Menm si w te fenk enskri apre videyo sa, ou tou ekspè. Men kisa w dwe fè an premye? Ou moute sou kont ou, fin moute sou kont ou an, ou kisa w fè an apre sa? Ou al gade bawomèt ou, a konbyen pousantaj ou ye. Lè w fin gade sa, kisa w dwe fè ankò? Ou gade pou konnen, ou al nan pye a pou konnen, pye goch, pye dwat, kounye a la, ou gentan wè ki pye w genyen ki fèb, ebyen, kisa w pral fè kounye a, ou gentan konn sou ki bò fèb la ye. Ebyen, ou di, oke, se pwen dwat mwen bezwen, ebyen, tout sa m pral fè jodi a, li dwe gen rapò avèk bò dwat. Ebyen, kisa w pral fè kounye a la? Ebyen, ou ale nan binary an, oke, nan binary site lan, premye sa w fè, ou voye sou bò dwat. Fin ou fin voye sou bò dwat kounye a la, ebyen, ou ale nan pwogram of Awards, pou kapab wè lis moun ou yo sou ki bò yo ye. Ebyen, imedyatman ou fin antre nan lis la, ou gentan wè sou ki bò moun yo ye. Kounye a ou gentan konnen a kiyès ou pral travay. Ou konnen tout moun ki sou bò dwat yo, se yo menm ou pral motive pou jounen an. Se avèk yo ou pral pale. Si w gen enskripsyon pou fè, ebyen se sou bò dwat pou w fè l tou. Paske se bò sa ki fèb. Sa se yon egzanp m ap ba ou. Si se bò goch ou gen ki fèb, ou pral travay sou bò goch. Si se toulède bò yo ou gen ki fèb, ebyen ou pral travay avèk toulède bò yo. Kisa w gen pou fè ankò? Fin ou fini kounye a la, ou al gade nan karyè a, nan menm pwogram of Awards la, ou desann anba nèt, ou pral gade kounye a. Objektif ou genyen an, se a konbyen pousan ou ye ladan l? Kisa w manke pou ranpli objektif sa a? Konbyen pwen w manke? Lè w fin konnen konbyen pwen ou manke kounye a la, kijan w pral fè konnen? Ebyen, lè w pral motive moun yo, konbyen kòb ou ta renmen pou gaz la vann pou jounen an? Trè fasil. Ebyen, ou pase nan tablo a. Ou gentan konnen ke men ki kantite baril ou kapab pran, men ki kantite pwen ou kapab fè. Se konsa yon chanpyon dwe kòmanse jounen l. Obligatwòman, si w vle reyisi nan biznis lan. Apre sa kisa w fè ankò? Ebyen ou antre nan WhatsApp ou, ou tonbe kontakte moun yo. Ok, ou moute sou rezo sosyo, ou motive moun, ou kontakte moun, ou kontakte fiyèl, ou kontakte nouvo moun, paske se konsa biznis lan dwe derape pou ou pou jounen an. Apre sa kisa w fè ankò? Ou konnen se gaz k ap koule, se degaje w mete granmoun sou ou, paske se konsa lè w wè yon moun gen raj pou li avanse nan yon biznis, se konsa, pa gen sekrè ladan l, se pi gwo sekrè a m ba ou la. Tout chanpyon te mèt se moun ki gentan rive nan nivo prezidan nan Petron Pay, se sa l toujou fè chak jou depi l fenk leve. Yon chanpyon ret yon chanpyon, pa janm bliye sa. E sa k fè ke nan Petron Pay, yo di w konsa, nou pa janm sispann fin konstwi. Ebyen ki bò konstriksyon an kòmanse? Se nan fason sa w wè m voye videyo a ba ou la. Fè l epi w pap janm regrèt. One love.